Opa galera, tudo bem? Jan nou konnen an, mwen se Thomas. Jodi an mwen vini pou m prezante nou 4 vèb. 4 vèb sa yo, yo vrèman enpòtan nan lang pòtigè. Kèlkeswa lang w ap aprann nan, yo vrèman enpòtan pou konnen. Enben, si w bezwen konnen, ret branche. Vamos lá! Nou kòmanse. Nan lang pòtigè a gen 2 vèb èt. 2 vèb èt sa yo, jan m te di w lan, m ta pral fè diferans lan pou ou, enben se diferans sa ke mwen pral fè pou ou. Epi mwen vin ansanm avèk vèb avoir. Epi vèb aller. M pral montre nou kijan yo konjige nan tan prezan. Ou menm ou pral telechaje aplikasyon pou w ka ale konprann epi vèb yo pi byen. Nou pral pati kounya. M pral ba ou vèb yo nan tan prezan. Jan nou te konnen pwonon pèsonèl lan, m ap toujou itilize l ansanm avèk vèb yo. Nou pati pou premye vèb èt lan ki se verbo ser, jan nou te wè nan premye leson. Li konjige konsa. Eu sou, você é, ele ou ela é, a gente é, nós somos, vocês são, eles ou elas são. Enben, kijan yo itilize, poukisa yo itilize vèb èt sa? Vèb ser lan, yo, li kapab, li la pou bay enfòmasyon ki se an pòtigè, dekri yon enfòmasyon. Descreve ou dá informações sobre algo ou alguém. Ou kapab, pou kapab dekri, ou itilize vèb èt sa pou kapab dekri, pou bay yon enfòmasyon sou kèk bagay oubyen kèk moun. Ki diferan pa rapò avèk vèb estar. M pral montre nou ki diferans ki genyen. Yo konjige vèb estar la konsa. Eu estou, você está, ele ou ela está, nós estamos, vocês estão, eles ou elas estão. Vèb èt sa, diferans ke li genyen, yo di w konsa, refere-se a uma situação e estado, indica posição no espaço e no tempo. Kisa yo di w li ye? Li refere avèk yon sitiyasyon oubyen yon estati ki endike pozisyon oubyen nan yon espas oubyen nan tan. Sa vle di, diferans sa li gen ansanm avèk lòt vèb èt lan ki se ser. Nou tout kapab klè sou sa. Pou n kontinye, nou genyen vèb avoir, vèb avoir ki se vèb ter an pòtigè. Kijan yo konjige l? Yo konjige l konsa. Eu tenho, você tem, ele ou ela tem, a gente tem, nós temos, vocês têm, eles ou elas têm. Yon ti notifikasyon tou piti. Nou wè m di tem, yo pa ekri menm jan, pa ekri menm jan. Gen youn ki gen yon ti aksan sou tèt li, aksan sikonflèks sou tèt li. Men, yo pwononse menm jan, men yo pa ekri menm jan. Sa ki gen aksan an, se o pliryèl. Ta? Nou prale pou n di w ki jan w kapab itilize. Poukisa yo itilize l? Vèb avoir a tout moun konnen pou yon bagay ke ou posede. Ou kapab itilize l pou bay laj ou tou. Ou kapab itilize l tou pou egzistans yon bagay. W ap pale de yon egzistans. Ta? Nou prale pou vèb ir. Vèb sa a, se konsa li konjige. Eu vou, você vai, ele ou ela, ela vai, a gente vai, nós vamos, vocês vão, eles ou elas vão. Poukisa yo itilize l? Vèb ale, li endike yon movimento. Pa egzanp, si ke ou gen pou al sòti, ou kapab itilize vèb sa ki se vèb ir an pòtigè. Se ti egzanp sa ke m te pote pou m pral moutre yon lòt ti bagay trè fasil. Elèv mwen yo, pou nou kapab konjige vèb yo lè n ap pale pou n pa genyen pwoblèm. Nan yon lòt videyo, m ap moutre w kòman yo itilize, poukisa, kijan yo itilize a gente. Men, nan videyo sa m ap moutre w 3 egzanp trè senp pou aprann konjige vèb yo. Gen 2 egzanp ke ou kab itilize, ki se, lè ou wè você, lè ou wè ele ou ela, lè ou wè a gente, yo konjige menm jan. Pa egzanp, ann pran yon vèb, n ap pran 2 vèb, 2 vèb être yo. W ap wè, premye pèsòn nan, dezyèm pèsòn nan, twazyèm pèsòn, premye pèsòn, dezyèm pèsòn nan, twazyèm pèsòn nan avèk a gente, yo konjige menm jan, ki se você, ele, ela, a gente. Depi w wè 3 sa yo, a gente, depi w wè 3 sa yo, ou mete é devan l. Nan vèb être lan ki se vèb ser. Pa egzanp, você é, ele ou ela é, a gente é. Tandiske a gente é a pa twazyèm pèsòn di sengilye. Ou bezwen konn sa? Rete branche. M pral montre w egzanp lan nan yon lòt ti videyo. De menm pou lòt videyo yo, w ap fè l menm jan an, ta? Tchaw!